Pati ki pi difisil lè w ap fè yon videyo pou YouTube, se ke fò w chache yon jan pou w ouvri videyo an pou w ka kaptive atansyon moun nan, pou moun nan ka gade tout videyo an. And content ke mwen fè sou YouTube lan, se enfòmasyon oubyen yon moun ka menm di se edikasyon li ye. And sa m wè, pa jis sou chèn pa m nan, gen defwa m konn wè lòt chèn, ke lè gen enfòmasyon k ap bay ki bon, k ap benefisye w, oubyen ki ka swadizan di edikasyon, m wè ke chèn sa yo pa dire lontan. And kounye a yon moun ta di se moun k ap fè chèn nan, but m wè vin gen yon ti pwoblèm, m kwè pwoblèm sa se nan kominote ayisyen an. And sa m wè nan kominote ayisyen an, se ke pa gen anpil regard pou moun avanse tèt yo. Yo pa gen anpil dezi pou yo ta li yon liv ki pa gen okenn rapò avèk travay yo oubyen Bib lan. So sa vle di, si yo pa ka itilize enfòmasyon an pou travay yo, oubyen si se pa nan legliz yo prale, yo pa vrèman enterese nan nouvo enfòmasyon. Men si w fè yon ti analiz, w ap gade eta Ayiti, w ap gade eta kominote ayisyen an menm isit, ou ta wè ke kontinye nan chemen sa a, li pa vrèman gen avantaj. And si w ta fè konparezon avèk kominote jwif lan, ou ka wè Izrayèl, nan moman sa a gen gè, so l pa menm jan l te petèt an 2023, 2022. Men si w ap gade yon peyi konsa ki gen sèlman 70 an nan egzistans, sa yo te ka bati, jan yo te ka fè peyi an vin bèl, se paske pifò moun nan kominote an te gen dezi pou sa, yo tout aplike tèt yo, and yo tout bay their contribution, kontribisyon pa yo. And sa k vin genyen, lè m ap pale avèk anpil Ayisyen, m wè Ayisyen toujou ap tann yon moun, y ap chèche yon solisyon ki deyò tèt yo. Men m ap mete w sou konpa jodi a, m ap di w, ou menm k ap tande sa, ou se pi enpòtan Ayisyen pou Ayiti, ou se pi enpòtan Ayisyen pou kominote w. Men sa k vin pase, se ke Ayisyen vin twonpe tèt yo, m pa konn kilè sa te fèt. Lè m te jèn, si yon moun te gen yon bèl machin, men se yon vòlè l te ye, oubyen se yon drug dealer, yo pa t aksepte l, yo te joure l, yo te di, a pa tankou nèg sa, nèg sa se yon move nèg. Men kounye a m vin wè kominote an vin devlope nan yon sans kote moun tèlman bay valè avèk machin, mak, kòb, yon moun mèt ap fè peyi w mechanste, yon moun mèt ap fè koripsyon nan peyi w, men lè l pase nan bèl machin nan, tout moun aplodi, tout moun trete moun sa tankou se yon moun serye l ye, olye yo kalonnen l avèk wòch. So jisantan nou menm, nou pa chanje sa nou bay valè, sa nou bay atansyon nou, kominote an p ap janm ka fè okenn avansman, and Ayiti p ap janm ka devlope, oubyen pou l ka yon peyi ke nou ka retounen. Paske m pa konnen pou ou menm, lè m al Ayiti menm, m santi m plis an pè, m santi mwen vrèman ap pran yon vakans, m santi ke moun, jan moun trete w pandan w Ayiti pi byen ke jan moun trete w lè w isit. E nou ka wè sa tou, anpil Ayisyen, kote y al fè vakans yo, gen anpil lòt peyi nan mond, men lè yo te gen ti kòb, y al Ayiti, yo tounen lakay yo, y al manje bon mango yo, yo chita anba yon bèl solèy. Men, si ou menm nan lavi pèsonèl pa w, ou bay plis atansyon a moun k ap moutre w men bagay, men bagay, olye moun k ap eseye fè yon ti kontribisyon pozitif nan lavi w, moun sa a premye p ap gen motivasyon, lavi pa w p ap chanje, and moun sa a, menm si l te gen kapasite pou l te fè plis, paske l pa gen sipò an, li p ap janm ka devlope sa ki nan kè l. And sa m ta bay tout Ayisyen kòm yon challenge, se ke pou yo tout ta chèche yon jan yo ka kontribye. Pa jis panse ke ou pa ka kontribye. Menm si kontribisyon w lan piti, men l ap toujou ede. And sa pa vle di se kòb pou depanse, m ta di ke kòb pa solisyon an. Paske anpil moun fè donasyon, gen anpil charite ki fèt Ayiti, sa pa t travay. Legliz pa solisyon an. Tann dat tout Ayisyen kretyen, menm si w se vodouyizan, sa pa devlope peyi an. Nou pa bezwen pou moun fè misyonè nan peyi nou, paske blan, lè y al yon kote, se avantaj y al tire, se pa, petèt gon ti byen yo bay kòm prezantan, yo prezante yon ti byen, men vrèman se avantaj pa yo y ap avanse. On lòt bagay tou, se tèt ou y ap fòme. Paske lè yo vini, yo pa montre w yon Jezi nwa, yo pa montre w yon Jezi arab, men yo montre w yon bèl Jezi blan pou w ka mete l nan tèt pitit ou, ke se blan ki prèske tankou Jezi. And m te menm tande Ayisyen di yon grimas konsa on fwa. So, men menm kontribisyon pa m, lè m te kòmanse Titimbo Podcast, M te di, ah, m gon rèv ke anpil Ayisyen t ap kòmanse al pran retrèt yo an Ayiti. And rezon ke yo t ap pran retrèt yo an Ayiti, se paske lè yo pran retrèt an Ayiti, fò yo gon kote pou yo rete, y ap met kòb nan sikilasyon, and kòb nan sikilasyon sa t ap ede peyi an avanse. And se pou rezon sa, ou wè m gen yon gwo fokis sou envesti kòb ou, agrandi kòb ou, pou lè ou nan laj granmoun ou, 60 an yo, ou gon bon ti kòb, ou ka bati yon ti kay cash, ou gon ti kòb k ap travay pou ou nan Etazini, chak mwa, ti chèk sosyal sekirite an, kounye a ou ka jwi peyi ou. Sa t ap ede peyi an devlope, lekòl t ap avanse, and rezon ke mwen gen ide sa, se paske m pa jis panse an jodi a demen. Mwen panse an tèm de lavi pa m, lavi pitit mwen, menm lavi pitit pitit ke m poko menm genyen. So m ap ankouraje w pou kòmanse panse de sa, paske lè w ap panse an tèm de jenerasyon, ou fè de seri desizyon ki diferan and k ap amelyore lavi pa w, menm si w ap panse de yon lòt moun, paske w ap fè desizyon pou lòt moun nan, lavi pa w vin benefisye avèk sa. Men, se pa sèlman de sa m te vle pale, mwen jis ouvri videyo avèk sa. M konnen anpil fwa, m tèlman pale de Tesla sou chèn sa, yo menm mande m si m travay pou Tesla, m ap di w m pa travay pou Tesla, mwen pa touche sou YouTube, m pa gen ase subscribers, m pa fè anyen, and menm moun ki ka gen 10,000, 50,000 subscribers, lè w Google, w ap wè moun sa yo pa menm fè anpil kòb. Se anpil moun lè y ap fè ti chèn sa yo, y ap eseye ba w yon ti enfòmasyon, oubyen y ap eseye ba w yon ti jan pou distrè tèt ou, se paske se yon bagay ke yo ta renmen fè, yo fè l avèk kè yo. So, toujou peze bouton like lan pou w ka sipòte moun k ap fè yon bagay pou ou. M ap ba ou sa m ap ba ou la a, se bon enfòmasyon, bagay pou w ta al nan kolèj pou li. M pa chaje w anyen. And se ane sa, oubyen petèt ane pase, m te resi kòmanse di moun mwen fè yon ti Medicare oubyen asirans de vi. Men m ap met yon bagay sou ekran pandan m ap kontinye pale. And m vle pou nou fè yon ti analiz, oubyen plizyè. Premyeman, m pa konnen si w chonje, 2010, 2015, chak makèt w ale, Publix, Walmart, toujou gen cashier ki te pou fè ou peye pou afè w yo. And si w ap gade kounye a, anpil fwa w ale, gen de seri de machin, yo mande w fè l pou kont ou, sa vle di tout moun sa yo te pèdi travay yo. Menm jan tou, lè m te timoun piti, te gen moun ki t ap travay an tòl. Men se menm moun sa an tòl lan ki t ap travay, moun sa yo, yo te vin pèdi travay yo, kounye a tout moun gen SunPass. So, m ap mande nou pou nou wè sa n ap gade sou ekran an, pou nou fè yon ti analiz. Moun k ap travay nan otèl, moun k ap fè ti manèv senp, moun ki ka petèt ap travay nan sipèmakèt kote y ap met bagay nan shelves yo, konbyen tan ou panse l ap pran pou wobo sa yo ranplase w? And m pa di w sa pou m fè w enkyete, men w ta sipoze enkyete, paske si se sa w fè, ou pa gen anbisyon fè yon lòt bagay, kisa w ap fè lè wobo yo vini? Paske ou menm lè w ap travay, fò yo gen asirans pou ou, fò yo peye taks sosyal sekirite, taks Medicare, unemployment tax. So, ou vrèman chè, plis ke sa y ap peye w chak semèn. Kote si yon moun achte yon wobo, menm si yo achte l pou 30,000, 40,000 dola, si wobo sa ba l 5 an travay, sa se yon sèl ane travay ke yo t ap peye ou menm nan. So, m ap ankouraje nou, anpil fwa, m pa ka di nou al envesti kòb ou. M pa ka di sa paske li t ap ilegal. But m ap, kreyòl pale, kreyòl konprann. And lè nou wè m ap pale la, m vle ba nou yon ti ide sou kisa m ap baze sa m ap di yo. Si nou ap gade liv sa yo, ok? Liv sa a li menm, sa pale de innovation, sa vle di envansyon, jan yo travay. And se pou rezon sa, anpil fwa, yon moun di y ap fè yon bagay nan yon nonm de tan, yo ka fè l pi vit oubyen pi lwen. Paske lè se premye fwa w ap fè yon bagay, ou pa konnen konbyen tan l ap pran w. Menm jan si w fè yon bebe jodi a, ou pa konnen si l ap mache nan 6 mwa, 7 mwa, 9 mwa, 11 mwa. So, se konsa envansyon travay. So, yon moun gen yon rèv nan tèt yo, and li pa konnen konbyen tan l ap pran, li jis ap ba w konbyen tan l panse l ap pran. Kounye a, liv sa a, li menm, li pale de CEO, sa vle di moun k ap egzekite nan konpayi. And li moutre w kijan sa ki gen pi bon pèfòmans yo, kijan yo panse, ki characteristics yo genyen, kijan yo jere tèt yo. And sa fè mwen ka byen evalye sa mesye k rele Elon Musk lan, petèt pi byen ke yon moun ki jis ap gade jounal oubyen sa news lan ap di yo. Liv sa li menm, sa se yon liv yo ekri espesifikman sou Elon Musk. Rezon ke mwen li liv sa, paske pandan m te kòmanse met kòb mwen nan sa, m wè liv lan soti, m di, men te m wè kiyès moun sa ye, kijan l panse, èske li se yon moun tankou moun y ap pale de nan liv sa. And on lòt bagay ke m vle moutre w tou, se liv sa a, ke m ta ankouraje anpil moun li. Liv sa a moutre enpòtans itilize konesans ou ye. Li moutre jan gran nèg, oligak yo panse de moun nan sosyete. And rezon ke m met liv sa a nan sa m ap moutre nou kòm egzanp jodi a, se paske lè wobo sa yo vini, nou pa egziste nan Etazini kote y ap bay yon moun yon ti chèk chak mwa. Nou pa egziste nan Etazini kote y ap ede w pou w ka, menm si wobo yo ranplase w nan travay ou, y ap jis kite w pou tèt ou pou degaje w. E nou ka wè sa avèk administrasyon Trump lan, paske ou wè kounye a, moun Trump yo, yo vle koupe Medicaid, yo vle koupe Section 8, yo vle koupe food stamp. So, ou wè nan ki direksyon peyi an ap vini, se yon peyi ki pral vrèman agresif pou ou, tout bagay ou pou okipe l pou kont ou. And dènye liv m ap bay, m ap ankouraje w, ou pa bezwen menm li liv sa yo. Ou wè non liv yo, ou ka jwenn moun k ap pale de liv yo sou YouTube. So sa vle di menm si ou pa yon moun ki fò nan li, ou pa renmen li, ou panse ou pa gen tan, ou ka menm aprann sou YouTube. Men, liv sa a li menm, sa l vle di, se ke si w deside ou vle aprann yon bagay oubyen fè yon bagay, si w ka ba l yon ti tan chak jou, w ap wè w ap avanse nan sijè sa. Sa vle di, si w vle pi byen nan sante w, ou di, a, chak maten m ap leve 30 minit pi bonè pou m al fè yon mache pou yon 25 minit, ou kontinye fè sa, w ap wè 25 minit lan vin tounen 30 minit, 35 minit, inèdtan, and w ap wè sante w, kounye a ou kòmanse pran swen sa w ap met nan bouch ou, w ap wè sante w ap amelyore. So se sa liv lan ap fè. And rezon ke m moutre w liv yo, se pa djòlè m ap fè, and m pa kwè anpil moun ta pran liv tankou yon bagay pou moun ta fè djòlè, paske m wè kòman kominote nou pa vrèman apresye yon pè de fanmi k ap fè yon bagay byen. Nou pa apresye yon moun k al travay chak jou, yon moun ki okipe pitit li, madanm li, eksetera. N ap apresye moun k ap fè djòlè avèk bijou, machin, rad. And si nou kontinye konsa, sa p ap bay, li p ap ankouraje moun pou yo fè bagay ki bon yo, ki vrèman bay sosyete valè, ki fè sosyete fonksyone an. L ap fè moun fè nenpòt sa yo bezwen fè pou yo gen lòt tchanpan yo, pou yo ka enpresyone lòt moun. Paske gen yon teyori ki rele Mimetic Theory, sa vle di nou tout viv lavi nou, n ap jere tèt nou, like, n ap konpare tèt nou avèk lòt moun. So, se sa k fè ou wè, si w yon jan gra, ou gen kat zanmi ki pi gra pase w, ou vin konfòtab. Men si w yon jan gra, ou gen kat zanmi ki pi byen kanpe pase w, ou fè yon efò pou pèdi yon pwa. Menm jan si w razè, ou gen yon bann zanmi razè, ou konfòtab nan razè a. Men si zanmi w yo ap avanse, yo pral lekòl, w ap santi w pral lekòl tou. So, sa m ap di w, oubyen pou m fèmen videyo sa, se ke ou se pi bon oubyen ou se pi enpòtan Ayisyen pou Ayiti. Ou menm, men menm, pou nou chak chèche yon jan kote nou ka kontribye nan kapasite pa nou. And nan moman sa a, m konnen peyi an gen anpil ensekirite, JetBlue pa vole la, American Express pa vole la, men sa a se jis yon moman. And Ayisyen ki Ayiti yo tou, lè ou wè yon dyaspora ap vini l ap fè yon bagay, sispann eseye capitalize, m pa konnen, ou konnen anglè, I mean kreyòl la yon jan, men se pou chèche yon jan pou kolabore avèk yo. Sa vle di si w gen yon teren w ap vann, olye w ap chaje yon moun pri teren Manhattan, oubyen teren w pi chè ke teren Miami ki gen kouran, ki gen septik, ki gen dlo, chèche yon jan pou di, a, m ka vann ou yon ti kal nan teren sa a, men jan m ap vann ou an li, se pou ede m bati yon ti kay. Oubyen ede m fè ABC. Chèche yon jan pou nou kolabore, paske nou pa ka yon sèl pèp, oubyen nou ap di se yon fanmi nou ye, pou nou chita, n ap eseye kou moun antre nan peyi an pou n ap eseye koupe kou yo. Yon lòt bagay tou, pou nenpòt bagay mache, and w ap fè analiz sa pou tèt ou, se an sistèm ke bagay fonksyone. Sa vle di, ou gen yon machin, li gen sistèm. Kò w, se sistèm ki fè kò w mache. Ou konprann? Ou manje, li dijere, li bay kò w enèji, apre sa, ou jete l. Ou remanje, eksetera. So, lè yon moun, menm si se yon etranje oubyen yon Ayisyen, antre nan peyi w, ou pran gwo avantaj sou li, moun nan santi l mal, li pa janm tounen, oke, ou te byen manje pou jounen sa a, men lavi an long. Men si w fè yon jan kote yon moun ka kontinye retounen, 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 se sa k ap ede w ka bati yon lavi pou tèt ou avèk jenerasyon k ap vini dèyè w. Non pa m se Steve Isidore, sa se Ti Timbo Podcast. Pataje l, peze bouton like lan, pase yon bon jounen. Konpa.